M konprann sa w di a, wi. Ou wè, se yon bagay. Misye poze nou yon kesyon, li ban nou yon bèl konsèy, epoutan li menm li poko ladan l. M dakò avè w, wi, si w gen yon madanm ou pa ta renmen pou nèg la wè li, gade l. Men ou menm, èske ou pa janm gade fanm ou menm? M pa janm gade fanm mwen non mwen. E se Bruno. Misye ap. Ou wè misye? Ha! Se misye menm. E misye, gad sa misye fè. Li mete bagay ki nan tèt li a menm jan ak pa m nan. Sa gen la ti mesye, sa gen? Sa gen mòy? Mèt Sobrino! Ah, ou konnen, goumen. Ak cho papa. Baz la konplè. Mesye, mesye, sa ka pase konsa mesye? Bon. Monchè, bon, gon jan pou ye menn. Gon jan jalouzi a twòp pou ou monchè. Li ka vin rann ou mechan aprè monchè. Men m gade tou pou m pa ka gade. Mesye, pou m pa gade. Sa koupe pawòl pou Moyiz. Mesye, ou deplase paske bagay yo te kanpe la, men mesye fò nou. Epi, non sa w ba nèg la, etire la, papa. Nèg la rele Mòy, wap di nèg la Moyiz. E Mòy m di nèg la, wi. Mesye, gade, Mòy, Moyiz menm bagay la. Misye pa t konsa non. Lontan. Men kounye a, pandan m fin gen madanm nan, m pa gen anpil tan. Gade, mesye, deplase non. Kanpe la. Ou pa gen menm fòs tan pou baz la, depi w fin gen madanm nan. N ale, mesye. Nou gen madanm, mesye. N ap pral sou ti plas lòt bò a. Ya, n ale. Granmaten sa ye. Gade yon ti bagay, e ou ti bagay sa, kote ou prale? Kiyès ki ti bagay? Sa vè w ye timoun tankou w nan lari a. Sa w ap fè nan lari a menm? Se yon ti bebe m wè w ye. Ou pa wè se voye yo te voye m. Kòman voye yo voye la? E timoun ou ye, ou gen dezòd, ou dezòd pase w pa genyen non. Pa dezòd granmoun. E pa voye kou sou mwen. Pa dezòd, ki moun w ap di dezòd la? Ou plen madichon nan mouda w ap voye kou sou granmoun. M pa gen madichon non. Ti kokobe gen lè w gen lanp nan mouda w. M pa gen lanp. Timoun. Mesye, pa fè m wont nan baz la non mesye. Bon, wi madanm mwen ap rele m. Madanm ou ap rele w? Alo. Cheri mwen bò kot zanmi m yo wi. Lè sa ou te di m ou menm rele m, lè sa ou pa janm retounen. Wi misye la ansanm avè m tou wi. A men fè sa rapid m bezwen. A vle di pou m al lakay la? Wi. Kounye a pou m al lakay la? Wi bebe, dat ou deplase la ou kite m lakay la. Bon cheri apèn m rive kot mesye yo la wi bebe. Dat sa. Enben ok cheri m ap vini. Enben ok bebe m ap tann ou. Dakò cheri. Mesye Gen madanm wè a. Mwen di w chèf se chèf. Wè sa m ap di nou an, wè sa m pa fè nèg ki gen fanm. Ou te di sa wi. E se sa k fè tou, nou reziye nou menm. Kounye a, Yo men. Anvi, madanm misye anvi la wi. Li pa t fè anyen yèswa. M ap tann ou lakay la. Yo, e, Moy. Konbyen w te bay yèswa? Ah, ou pa sou konn bagay sa yo menm. Papa. Ok. Sonje pawòl misye te di talè a. Li, lè l gen madanm li, nou pap ka gade l. Non, m pale nèg yo. Kounye a l ap mande m konbyen m te fè yèswa. Zanmi m ou ye. Ah, ok. E nèg sa pa dwe zanmi madanm mwen. Antouka, pa gen danje. Gade, w ap fè pou mwen. Pa gen pwoblèm. Site non nou. Dat m rele bebe la m wè l pa janm vini. Pa konn sa l ap fè nan lari a toujou dat sa. Waw! Ok. Dat sa cheri, dat sa, chita non. Men poukisa apèn m soti la ou gentan ap rele m, rele m, rele m sa? Ou konnen m pa ka pase yon segond pou m pa wè w devan je m. E kote ou gentan prale la menm? M pral soti deyò a la. Woy. Bey, ou konnen, lè m soti a e ou menm ki te rele m. M di w m ap vini. Depi w wè Romen rele m konnen misye ou ansanm avè l. Ou konprann? Nou t al nan baz. A bon, ou konnen, ti mesye yo, m te gentan avè yo. Ou rekonèt yo, a vre? Wi. M pa wè rezon an, si m fenk soti la, ou rele m granm maten sa a, nou pa yon kote, men. M pa t dwe rele w? M pa di w pa t dwe rele m. Bon. Se byen ou rele m, ou konn kote m ye. Men paske m wè w te fè twòp ta. M konnen depi w rive nan baz sa a, ou p ap tounen. Sa k di w sa? Hein, m konnen sa, m konnen w renmen baz la. Non, ou pa ka renmen baz la pase m. M pa ka renmen baz la pase m. Non, ou konnen. Menm lè baz la te la anvan, men kounye a se premye. Wi. Mèsi. Tande cheri. M ap toujou la pou ou. Nan kenenpòt sikonstans li ye a, m ap toujou la pou ou. Cheri, di m non, kisa w fè deja menm? M grangou wi. M nan bagay la wi bee. M ap bwè ji. Bay m yon ti lèt pou mwen. Yon ti lèt? Ok. Kiyès ki timoun nan? Talè m pa fout yon kout pye. On timoun tankou w ap leve men sou granmoun. Ey granmoun, w ap kouri pran konsa? Non kòmandan, on timoun, on timoun nan zòn nan la, ka kouri dèyè mwen la. Sa ye kòmandan nou? Atann, kòmandan. Bebe. Mèsi cheri. Ou vle wi? Li gou. Ay, di l gou. Ou konnen, an palan de sa cheri, gen kèk bagay nan pral bezwen wi, paske ou konnen, Romain la, se zanmi m li ye. Bon cheri, ou konnen, gen kèk bagay fò n pale de sa yo paske, ou konnen, Romain nan kay la ansanm avè nou, menm lè nou pa nan menm chanm avè l, men, se anndan yon sèl kay la nou ye. Konnen, demen si Dye vle, si l vin gen madanm li, pou l pa repwoche nou. E dèfwa menm fò w byen viv ak Romain tankou fè lè w fè manje, kite manje pou li, kite ji, lave rad li pou li nòmal. Ou konprann? Pase m pa vle apre pou l di oh te nan kay ansanm avèk nou, madanm mwen pa t konn rann li sèvis. Ou konprann? M pa vle sa repete. Dayè se zanmi m li ye, ka tou se zanmi w tou. Ou konprann? E rann li sèvis, menm jan ou te ka rann yon fanmi w sèvis. Dakò cheri? Ok. M ap fè sa. Di m non, ou pale avèk manman w? M pale avè l, wi. Kòman li ye? Konnen yo byen, yo anfòm. Se vre? L ap fè demwazèl li? Ou konnen. Tèt chaje. Ok kòmandan, ou nan zòn nan la wi kòmandan. Ou konnen m pa konn pa nan zòn nan granmoun. E ok kòmandan, m kontan sa wi kòmandan. E sa w gen w ap tranble konsa? Genlè w sot fè kèk dezòd nan zòn nan. Non m pa fè sa dezòd, ou konn yon timoun, yon ti kokobe, m pa konn si se bon nan bwa li ye. Yo voye l dèyè mwen. Yo voye l dèyè w? Dèyè mwen yo voye l, li fè m kout pye l bwake mwen. Yon timoun li ye. Se pa dèyè mwen la non, genlè yo fè yon pousit nan dèyè mwen kòmandan. Enben ou fè anpil mal granmoun. M pa fè mal non kòmandan. Jan nou malfektè granmoun sa yo. M pa lougawou kòmandan, valiz an mwen pa gen anyen, m pa pote anyen. Lè nou wè n ap mache ak ti valiz sa yo konsa. Kòmandan, m te byen bezwen w tou wi. Sa w t ap di m granmoun? Sa vle di gon moun ki di m yon mo an anglè, m pa konn sa l vle di. Sa l di w yon mo an anglè? Wi. Men gon moun ki di se touye li di pral touye mwen. Ah, e ki moun ki di w mo an anglè sa? An anglè li di mwen. Li di pral touye m an anglè, men m di m pa pral fè plent ay m fò arete l pou mwen. Kote moun sa ye? Li pa dèyè a la. Li di m mo a, mo a li di m nan li vle di sadik. Sadik? Wi, an anglè li di m sadik an anglè. Enben, moun ki sadik, sa sa vle di? Sa e moun k ap trayi moun, moun k ap fè sa k pa sa, e vre? Sa vle di se pa touye li pral touye mwen non. Non. Sa vle di, ou se yon mechan granmoun. Non, m pa mechan non, kòmandan. M pa mechan, konnen m pè zam. M pè zam, kòmandan. Ou mèt desann ti bagay sa. Mwen ale non, granmoun. Mèt ale, kòmandan. Men pa piga w tire non, kòmandan. Eh, tande, granmoun. M pale w, granmoun. Kòmandan. Eh, kòm ou di m gon moun ki di w fò l touye w, fò nou wè ankò wi pou n pale de moun sa a. Anben pa gen pwoblèm non kòmandan, men kilè pou m al kote w? Kenenpòt lè, ou konnen depi m nan travay kenenpòt lè. Ok kòmandan. He, kòmandan move nan lari a la wi. Mezanmi, bagay yo mele. Cheri, li gou anpil wi. Anpil. M kwè, ou avè sa kiyès ki pi dou? Mwen menm. Ou panse ta ti Jona? Ou panse sa te pi gou pase m? Ben, an palan de sa, m gon bagay pou m te di w. Di m non, ben. E, ou konn sou kiyès Romen gen zye? M poko konnen non. Sou zanmi m nan. Kisa? Wi, li gen zye sou zanmi m nan, m t ap pale avè zanmi m nan de sa. Zanmi m nan di li pa yon pwoblèm pou yon gason pale avè l non, men w ap vin anfas li w ap pale avè l. Tèt chaje, si w wè sa ou gentan fè afè yo deja?